Pow! Bonjou frères et sœurs, mes amis visiteurs et visiteuses. Menm si nou wè m gon pyano devan m nan la, m pa la pou m vin jwe pyano pou nou. Jodi an la, m ap di nou yon istwa. Ok? Paske nou chonje mwen menm avèk Maya, nou te gen pou nou marye. Nou chonje sa? Èske nou chonje sa? Mi Jezi! Ila ap touye manman, men Ila gen vès. Men Ila e pou vès manman vin gade. Manman fò la nan maryaj la paske m pap ka ret pou kòm. Men Ila gen vès wi manman. Manman m ap mouri. Mezanmi Jezi konn fè travay li vre. Lè Jezi ap fè travay li. Vès la mache a bout anlè a. Lè fini banm baw eksplikasyon paske m pa ka marye yon moun konsa konsa. Banm baw eksplikasyon de rad ki sou mwen an. Èske w ap tande m mesye Ilay? Pastè a poko bezwen pale paske m bezwen w. Wè pati anlè a? Se lanmou m gen pou ou. Ou wè kot lanmou an rive? La l rive. Èske èske w wè longè anba a? Paske w pa menm wè pye m. Sa se si w fè yon bagay, sa se yon sèkèy m tou antere w. Ou tande? Pati nwa a. Èske. Wè! So, nou pa t fè maryaj lan ankò, paske nou te gen pou nou fè maryaj lan sou YouTube mwen an, but nou pa t fè maryaj lan. Gen anpil moun k ap mande m poukisa maryaj lan pa fèt. So, jodi an la, M ap moutre nou e m ap di nou poukisa maryaj lan pa t fèt ankò. Ok, bon, lè mwen e Maya te konn al nan date, nou te toujou konn al nan date, nou al nan dat, jan yo di l lan, nou konn al rankontre lòt pou nou ka get to know each other more, pou nou ka konn lòt pi plis, pa vre? Bon, senkyèm fwa m t al wè Maya, gon bagay ki te rive, E m pa konn sa m ka di de bagay lan, m ap jis ba nou wè sa k te rive an senkyèm fwa mwen t al rankontre a Maya. Koupe m, ou tande? Wi baby, anyways de tout fason ou konnen m renmen w. M renmen w tou. Ah, ou menm se sèl bo w ap bo sèlman ou menm. Gade jan l stupid. Pou chak jou m wè w se mwa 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 bo w ap bo m sèlman, ou pa konn fè lòt bagay ou menm. Ki lòt bagay ou bezwen m fè pou w la? Ah mwen menm m anvi fè sa tou mwen menm. M pa konprann sa w ap di a la, m pa konprann li. Ou stupid. Ah ou toujou ap mete m sou sa bo m bo m. Kisa pou m fè pou m ka fè sa mwen menm? M mete w klè deja, mwen di w deja mwen menm, w ap vin avèk sevo, paske mwen menm m renmen bèt. W ap vin avèk kabrit, w ap vin avèk kochon, ti poul mwen e sa yo m manje. Wa depo bouda w bezwen fanm, e pa mwen menm, mwen yon moun konsa m ye. A men mwen menm bèt m genyen se ti bèf m genyen wi mwen menm. Kisa w genyen? M genyen ti bèf. Ou gen ti bèf la oubyen gwo bèf la? Ti bèf la m genyen. Eben yo ban m kolestewòl. Yo ba w kolestewòl? Yo ban m kolestewòl. A men gade machè nan mèd tande. Chita la, pran blòdè pou makak, mwa mwa, e fre. Bon. Nou ka wè poukisa maryaj lan pa fèt, m pa menm bezwen di anyen plis de sa. But! Jodi an, mwen pral rankontre Maya pou nou ka al nan yon lòt date, pou nou wè si koneksyon an toujou la, pou nou ka wè si nou ka toujou fè maryaj lan. Na di m sa nou panse. Bon! Men bagay! Maya Maya Maya, sa k nan men w la? Epa w gen boul nan men w? Nou prale, nou prale, nou pral jwe golf. Sa se premye fwa mwen m ap jwe golf. So, there's a deer out there? 220 yards. Going right there. See it? Yeah, that is a deer. Yeah. That's crazy. On deer wi. Pandan m ap rekòde an, blan yo vin fè m pale anpil la. Fè m kite Maya pou kont li. E kisa yo di w la? Gon on deer. But kijan w santi w? M santi m byen. Ou santi w byen? Nou pral byen jwe. Apre, lè nou fin a boul sa yo konsa, sa nou pral fè avè yo? Fò nou desann anba pou n al pran yo back? Yo ta fann tèt ou avè yo. Ann wè sa w ka fè. M gentan konnen l pa bon. Sa pa anyen. Sa pa anyen? Sa pa anyen. Èske m byen kenbe? Bon, sa w fè la? Non, m gen enpresyon espre w fè. Ok, vin fè. Vin fè ou menm. Oh yeah! Oh! Good job. Bon sa w pa pran l wi. I can't. Se kou pa w kounye a, Maya. I'm gonna take you from this side. Piga w ban m kout boul lan non. Ou wè lè m met plis fòs se lè sa m fè fly, lè konsa m pa. Yay! Yeah, you did a good job. Manti wi. E jwe m ap jwe, e jwe m ap jwe. Lè te jwe, w t ap jwe m pa t fè good job. Maya, Maya. What kind of shit is that? Boul lan ret atè. Nou wè boul lan mezanmi. Ou vle m ede w Maya? Ou pa konn anyen ou pral ede m. Bon m touche 100. M touche 100. W ap kenbe l konsa. Epi w ap gade boul lan. Bon sa m t ap fè la? Non m done, m done. Yo! Gad yon jwèt ou mennen m vin jwe. Wow, that's crazy. M vrèman pa ka fè bagay lan vre. M p ap jwe non Maya. M konnen. Is he serious? He ain't serious. M pral lakay mwen mwen menm. Bagay lan la m pa ka pran l. But kijan w wè game nan so far? Game nan sere. Li sere? Yes. Bon, sa k fè w pa konn jwe konsa menm? M pral dezapwouve w. Ou pral dezapwouve m ale non. Many. M pa menm jan avè w. Go, go. Oh wow. Wow, wow, wow. M pa blame ou. M fè l tou. Kouraj. Sa se practice ou t ap practice. Yo di w non di wi Maya. E vre? Ou wè, ou wè, ou wè. Oh, that's crazy. Pa gen lòt game la? Ale non. Pa gen soccer la, petèt nou ka jwe. Non, non, soccer a m fò nan sa. Si m te la, m t ap jwe. Jwe soccer a sa. Pou la premyè fwa, ann fè l. Fè l, fè l, fè l, fè l, wè. Ok. Sou do pye. Ann ale. Kòm e soccer nou konn jwe nou menm, ou konn sa m di w lan? Ey, Eli, piga w nan vole w al anba non. On sèl kote m t ap vole. Wouy! Fon ti danse non. Danse sou menm ton, ton w konn danse yo. Wo, ala vi di vi, wo, e ma shake your daughter, wo, amika bika bika, wo, ayala la bito, wo. Oya baby mommy, wo, oya baby daddy, wo. Bon, sa Maya ap fè la? Ala BTB, wo, I'ma shake your daughter, wo, amika bika biki, wo. Ala la la bito, wo, oya baby mommy, wo, oya baby daddy, wo, oya jojolo. Alo jojolo, wo. Hey, good job, good job. Manti wi. M ap ba l espwa pou m ka wè si l ka renmen m ankò. Bon bagay. Ok, kounye a nou pral bwè krèm. Ok. Ok, bon. Nou wè date lan. Date lan fini. Men gon dènye bagay ki te pase. Apre date lan nou t al manje, nou t al bwè krèm. But m pa t tèlman gentan rekòde kote nou t al bwè krèm nan. But m rekòde kote nou t al manje an. Wouh! Gon dènye bagay ki pase. Ah, m pa menm ka di l menm, se nou menm m ap jis montre l. Many. Oh, m te pran kochon pou ou, wi. Oh non, mwen m pa manje kochon. Sa l fè w? Ou konnen yo toujou di sa w manje li w ye, so mwen m pa manje kochon. Oh, sa w vle di? Oh non, m pa vle di kòmsi on manman kochòn ou ye non. Non, e, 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 Non, e pa sa m t ap, ou konnen sa yo di, e sa yo di. Sa vle di m se on kochon? Men non, ma chérie, ou pa ka on kochon, se on fi w ye, ou se on kochòn, kochòn, kochòn. Wouy! Nou wè sa m fè tèt mwen mezanmi? M di demwazèl lan, non, ou pa ka on kochon, ou se on kochòn. Syè! Ou wè kijan m gate bagay lan? M anvi kriye wi. M regrèt sa m di an. Lè m di l ou pa ka on kochon an, li gentan kontan wi. Epi mwen, m revise l, m di konsa se on kochòn ou ye. Mezanmi! M mal. M pa bon ditou. Bon, anyways, de toute façon, m pa kwè mwen menm avè l ap janm marye ankò apre sa k fin rive an la. E Maya, si w ap gad videyo a, je t'aime. Make sure ke nou di m kisa m fè ki wrong, di m sa m te ka fè pi bon lè m al nan yon date ankò avèk on lòt fi oswa avèk Maya petèt m pa konnen. Pa bliye abone sou chèn nan si w poko abone, make sure ou turn on notification post lan, ou konn sa m di w lan, notifikasyon post lan, pou YouTube ka toujou di w lè m poste videyo ok. Eli li ye, Eli l ap toujou ye. Bon, nou wè bèl ti foto sa avèk bèl ti botay ki nan kou m nan? Botay sa se mwen menm ki fè l. Nou menm tou si nou vle botay sa, se yon drapo ayisyen botay li ye, nou menm tou nou ka al achte l nan elishamadesigns.com. Sa se website mwen, nou ka, m ap mete l nan description an pou nou ka klike sou li pou nou ka al sipòte chanèl YouTube mwen an avèk mwen menm. Achte botay sa, mete l, epi Eli li ye.